Ya kote m al malad nan pye sa la, se yon pwoblèm. Nan boutik la, m konn al dèyè ti kredi, men kounye a nèg la di m li pap vann mwen ankò. Lòm nan vre mesye. Yon nèg toujou fè efò, e pa peye m renmen peye konsa non. Men m toujou fè efò m peye, m toujou fè efò m peye pou lè m bezwen pou m ka, m plen lòt moun de bagay rad, bagay sa yo m pa peye yo paske rad la m pa pral manje l si yo pa vann m ankò zafè yo, men misye m toujou fè efò m peye l. Kounya la pou l di m li pa vann mwen ankò. Kounya se vre m malad nan pye vre kote m pral travay pou m ka peye l. M deja dwe deja. Bon. M ap oblije tounen kay vwazin nan ankò. Se sa vwazin sa fè m, malonèt vwazin sa fè m, men genlè ap oblije tounen kote l. M pa gen lòt chwa. Ay bon, lè bagay sa rete l pran m nan vant mwen, m santi trip yo k ap vole. Ay. Ah, li al nan kò vwazin nan, paske. Ay, pa bon vre non. Si yon moun wè jan m ap mache a, wi, pa vle di non. Ay. Ay. Kòman pral pran la? Kot vwazin sa ye? Kiyès? Se mwen menm vwazin. Ah, vwazin. Ay la ou vin kanmenm isi. Vin kanmenm nan ret anndan, w ap frape pòt kiyès, kiyès, kiyès. Ouvè yon pòt kiyès? Kòm vin ouvè pou mwen. Oh, la nou ka pran menm nou. Bon, sa l vin fè la? Koute nou vwa. An fèt la vwazin. An men apa nou. M tèlman m pa wè w, kòman w ye la menm? Kòman vwazin nou la? M malad nan pye m, pran yon chòk nan pye m la. Monchè vwazin o, m wè nouvèl yo wi. Men kò a pa tèlman bon. Sa k pase menm vwazin? Ah m pa twò anfòm non vwazin. M ap goumen. Kisa w genyen? Monchè o, kò a pa bon. Mesye vwazin bon, ou vin la nan move moman wi. Sa k pase? Kò m pa byen bon. M malad nan pye mwen k te sipoze vin wè w. Bon m tèlman pa anfòm. M konnen, m konnen, m konnen w fè aksidan an vre wi men m pa ka, m pa ka al wè w paske m pa byen, m pa anfòm. Kounya m di lè m, lè m santi m mye. E jou m ap veye la lè m santi m mye pou m rive, m rive anba al wè w. Bon, men e ou k vin la, m kite ou vin la. Bon vwazin pa gen anyen la non kote wè m kouche la depi m maten m lage kò m nan seramik sa la m pa ka fè anyen vwazin. Kò m tèlman pa bon. Ban mwen ti manje ou pa fè vwazin. Non vwazin m pa di w m pa kapab, m pa kapab non vwazin. Jou wè m kouche la. Humm. Ala vwazin o, kouman w fè fè aksidan sa la? Sa wonte l ye wi. M pa t dwe kite, m pa t dwe kite ou menm ki te vin wè m non. M te sipoze vin wè w men m tèlman pa byen vwazin. Mesi o pou janm grangou la. Ou vin kot moun nan paske ou santi bagay yo pa bon pou ou. M panse m te ka jwenn yon ti manje la epoutan men moun nan kouche l mete l pi mal pase m mesi. Se o gad rete l atè a non kap vin pale anpil, ap pale anpil nan tèt moun, ap di m pil bagay. Chaje mesye. Vin la pou granmesi m pa jwenn anyen non pou janm grangou la. Oh oh Sa vle di dat map pale avèw la vwazin ou pa tande anyen nan sa m di w yo. Bon Sak pase w menm? Kisa w genyen menm? Bon ou konnen vwazen, ou konnen m poko gen timoun. Ou konnen m poko gen pitit. Bondye fè m gras, M resi ansent, m di Bondye mèsi menm ke m ansent la ap maltrete m wi. Ansent ou ansent vwazin? Wi vwazin. Eh! Misye pral kraze peyi a. An, vwazin ansent ou ansent epi w lage kò w atè a mal konsa. Gade rad ou tou sal. Oh vwazin. Tèt ou degaye, ou sanble a moun ki pa janm benyen, tout rad ou sou ou tou sal. Non vwazin. Leve, ou benyen, ou mete yon rad sou ou, ou moute sou yon kabann ou kouche, paske se ansent ou ansent e pa fou ou fou.